W ap pran? Yo chita la, bebe. Ah, manmi cheri. Sa k pase? Oh, cheri, e ti sè m, wi. Ah, ti, bebe, cheri, cheri. Bebe. Sista, menm ke l gen madanm, mwen menm m renmen l wi. Kòman w di pawòl ou a? Menm ke l gen madanm, w ap fè kisa? Hey! Talè, kanpe la. Menm ke l gen madanm, w ap. Non, non, non. Kote sa k te di m pa p anyen nan vi m nan? Men gad kòman m ap byen pase kounya. Vini, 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 vini. Men gad chanjman ki fèt nan vi m kounya. Kote sa k te di m pa p anyen nan vi m nan? Men gad kòman m ap byen pase kounya. Vini, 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 vini. Men gad chanjman ki fèt nan vi m kounya. Ou mèt vini, di yo vini. Nou mèt vini, vin gad kòman lavi m chanje kounya. Ou mèt vini, di yo vini. Nou mèt vini, vin gad kòman lavi m chanje kounya. Pale nou pale mal, m rete tèt frèt. Pa t janm dewoute lè n ta fè fèt. Bondye evite m bann lang sèpèt. Nou wè si n pèsiste, nou ka fè pèt. Tout 2024 ou t ap ri m wi. Pase m nan tenten ak zanmi w wi. Malgre m t ap fè byen, nou t ap detwi m. Si m pa t gen dantò, nou t ap fini m. Nou te panse m tonbe, eh, di m non. M mouri sou pye, eh, vin di m non. 21 nasyon m di ayibobo. Kite m jete dlo bay granmoun yo. Pou sa k renmen m yo koube m byen ba. Sa k toujou sipòte m ban m lebra. Ah chérie, mete men nan men m nan. Ou gèlè pran presyon. Fili! Oh, patron. Pandan m ap pase la epi m voye je m. M panse se a madan marye w la w ye la, e pou t nan kenge a. Kisa? Bon m ap pale verite. Jezi pa dakò moun bay manti non. M mande w si se kenge a oubyen se madan marye a. Sa w gen nan dyòl ou nen, kèl ou nèg ou menm? Oh men, monchè, on ti fanm m fèk gen la. On lòt ankò Fili? Yo, a monchè men. Son magazin fanm w ap. Yo, m gen pwoblèm sa avè w, yo, nou fòkè. Ou pa ka gen pwoblèm sa avè m. Lè m nan pwoblèm fò w ede m. An nan pwoblèm ou ye la, mache pran fanm, mache pran fanm, gwòs yo kite w. Nan pwoblèm. Lòt ti fanm nan pa gwòs? Li pa gen apèn 4 mwa? Kounye a ou pral gwòs sa la ankò? Misye pase la menm, li pa nan de pwoblèm te la menm. La tou mwen lakay la pou l bat mwen. Ou di m la? Ou konnen li k ap peye kay, e li k ap ban m manje menm. Men ti piti sa m tèlman renmen l. Men Fili, yon kesyon m ap poze w. Yon konsèy dami, tande m, tande m. W ap di m konsa piga m se isi se lòt bò epi w pa vle tande m. Lè w voye je w ou wè ti inosan sa. Ou sa, se maltrete w ap maltrete l wi Fili. Li pa inosan non nèg. Li pa inosan. Wi, wi, wi. E vizaj granmoun li gen, paske pifò timoun yo kounye a vin gen yon vizaj granmoun. Wè sa? Men se yon timoun li ye wi. Sa vle pi wo ke malfini. Bon gen de bagay lap dim nan lanmou tonnè boulem m sezi. Bagay ou poko janm tande fanm diw wi. Timoun yo vin gen lespri pase granmoun koulye a wi. Gen bagay lap dim, gen de bagay lap dim bay Romeo ak Juliette. Kiyès moun sa yo te ye? Romeo Juliette? Ay de moun ki te gen plis love nan mond lan oh manzè sou menl. Lap pale de bagay sa yo nèg la dim oh li ta vle poul Juliette mwen pou m Romeo. M dil non men Philly m rele. Yo m make goumen avèl. Yo m pa ka Romeo. M di nonm se Philly m rele pa gen moun ki ka chanje nonm. Ou fini. Papa m fèt andeyò monchè men jis sou mòn kabrit men li konn nan kisa papa m te siyen nonm? A lèt. A plim poul m bay li ekri Philly a plim poul li met nan ak de sesen manzè di m oh m se Romeo li se Juliette. E pa fòt yo non. E pa fòt yo. Yo bezwen chanje mond lan. Ou konnen kounye a depi yo timoun 2000 yo vin ak yon nouvo slogan. Nouvo slogan. Men jwètman Philly fò w fè pridan wi. Li bèl wi. Li pa lèd non. Si w vle ou ka kite l dòmi lakay la epi w al lakay ou wi. Non, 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 monchè, non, monchè, non, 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 oh. M p ap fè l anyen pou kounye a m konvèti. M p ap fè mye wi, Fili, m al legliz chak lè y ap fè yo non, non. M bezwen kote m mete l vre wi nèg. M bezwen kote w mete l? Wi. Kite l lakay la. Paske li gen Paske mwen m al legliz, m pa gen tan. Li gen yon ti sè k ap ba l pwoblèm. Tout bon. Ti sè a di m twò granmoun, m sanble avèk yon nèg ki gen 45 an. Ah! Yon ti sè l k ap M panse se tout ki pa t wè. Ti sè a frape w byen di la. Mwen t al lakay ou. Mwen t al lakay ou. Ou pa t ap ka dakò a sa ti sè a di a, paske l frape w. Monchè, ou pa twò fò. Matcheko tande? Eh? Matcheko. W ap ban m tchèk? M ap ba w tchèk pita. Epi oke. Sa pou m di madanm ou, di m w ap damou. Ale, ale, monchè, ale. Ouh, cheri. Bon, achte bagay. Kounya w wè nèg sa ankò? Ah, ou wè nèg sa? Misye yon vye komedyen k ap mache. Komedyen, nèg ki pa gen anyen pou fè. Tankou nèg k ap mache, k ap mache bale plas pou 5 goud. Dèyè kòb, dèyè kòb, dèyè kòb li te ye la wi. M te tande tout sa l t ap di yo. Oh, mon chéri, poukisa tout bagay ou pouse? Ou pa te m de foumi nan pòch mwen, m te ba l ti gout. An, w ap mache gwòs fanm, gen yon pa ka menm okipe menm. Oh, mache gwòs fanm. M te tande tout sa l t ap di yo. Sa son yon slogan. Ou ban m twòp manti, wa konn. Non, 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 cheri, non. Wa rele m nan telefòn, osinon m a rele w. Lè san m frèt. Freo. Sa k gen la? Kòman w ye? Anfòm wi. Kote w sot la menm? Tout jounen w ap mache w menm? Oh oh. M te fèk sot lakay la la, m pa wè w. Bon m t al lakay la m pa wè w, m t al manje la m pa wè w menm. M pa wè w. Sa k gen menm? Konnen nou la. Sa w konn strese konsa? Gon bagay k ap ban m pwoblèm. Sa k ap ba w pwoblèm la? M a gentan di w freo. Kòman w a gentan di m li an? Pale avè m! Bon freo, e anndan kay la nou ye ansanm, m a gentan di w. Pale avè m, pale avè m. Sa k ap ba w pwoblèm la? Freo, m ap gentan esplike w. On moun ki fè w on bagay oubyen? Non. M ap gentan esplike w freo. Pa gen moun fè w anyen menm? Non. Menm menm? Non. Di m ou pa gen anyen? Non freo, m pa gen anyen non. Mete m alèz, si se Dominiken ki t manyen w la, m al fann tèt yo menm. Non. Ay pa bliye se de grenn je m nou ye, nenpòt moun ki manyen nou menm se yo k ap wè l. M konn sa freo, m pa gen anyen non. Ok, m pral lakay la talè pou esplike m wi. Ah freo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m pa gen anyen. Pa bay tèt mwen pwoblèm ou pa gen anyen, esplike m. M pa t konn wè w konsa, mwen, ou ansent? Ou anben, fò m mande w si w ansent paske mwen m pa t konn wè w konsa lakay la menm. M ap esplike w freo. Ebyen n al lakay la non. N al non. Imajine w gade bèl bagay. Oh! Cheri, vin pale w. An ti gason, m tou nève la, m pa menm fout. Sa w gen w nève a bebe? Cheri, tande, pou dat m ap pale avè w la, si m pa manti la, m prèske gen 1 an depi m ap koze avè w. Ou pa janm vle reponn mwen, baby. Ou pa konnen m gen mennaj? M gen mennaj. A baby, m pa ka tande lè w di m ou gen mennaj la. Ou wè lè w di m ou gen mennaj la, sa se yon kout kouto ban mwen nan kè m. Ou wè la e wè w pa wè ki san kè m ap bay la. E mwen m pa renmen w. Ou pa renmen m? Non. Pandansetan m renmen w wi, baby. Mwen m pa renmen w. M gen mennaj. Cheri. Epi tou ou pa menm gen yon goud nan mouton. Pa gen goud. Bon e sa map kalkile la mwen m ka fè yon pil kòb nan bòlèt la la. Bon e la m tou kanpe la yon ti bòlèt m sot jwe la m tou kanpe ap tann li. Antouka m pa renmen w. Konsa menm? Ya jan w tande l la. Pandansetan, ou wè ou di w pa renmen m kòmsi yon fason pou m pa ta pale avè w ankò, m ap toujou pale avè w paske m still renmen w. Mennaj mwen ap pot plent pou ou. W ap pot mennaj ou plent pou mwen? Wi. A cheri, m panse ou t ap pale yon bagay ki pi nesesè. Bon, m pa koze a mennaj ou a, ou pa ka di l w ap pote l plent pou mwen. M pa renmen mennaj ou a. Bon, renmen madanm ni. M ka renmen madanm ni, m pa renmen l poutèt m pa nan masisi. E si misye fè tenten, si e li ki enpeche m gen w, m ka fè nenpòt bagay wi pou m gen w. Ah bon? Jan m wè w la? Ah, jan w wè m nan? M ka ale silvouplè? Ou poko ka ale, ou poko reponn mwen renmen. Kòman sa? Kijan kòman sa? M gen mennaj, m ka rele mennaj mwen la pou l vin chache m la. Manti, men m garanti w sa mennaj ou pa ta ka vin chache w devan m la. Li pa ka vini? Pou m konn si e madanm. Ey! Wè, e madanm mwen ye, ou pa oubliye sa? Kòman madanm ou m ye a? Eh! Pandansetan w ap di m konsa wi, ou poko ka renmen avè m nan. Pou ou la, ou pa gentan konnen e madanm mwen ye? Kòman madanm ou a? Aah! Mwen wi, mwen t fasil konsa kòmsi m pral fè 1 an ap koze avè w pou granmesi. Ou konn bèl bagay, n al lakay mwen tande. Lage m mesye! Lage m! Kòman lage w la? Lage m! Antoulèka, kòm ou pa t vin avè m vre, ou mèt ale wi, epi pita m ap pase kote w. M tande w ap rele mennaj ou. M ap konn si m te renmen a mennaj ou a. Antoulèka, m ale tou wi menm. Oh wè, oh manmi cheri wè chita la bebe. Ah manmi cheri. Oh cheri, e ti sèm wi. Ah ti, bebe, cheri, cheri. Bebe, bebe, e ti sèm wi.